Kite m reponn mwen, m pa gen anyen m pral esplike w ankò. Ou met ajenou nan pye w pou di m. M pa gen anyen m pral esplike w ankò, ok? Yo, Agobi ak gen la menm. Oh, vèbal. Jesus. Bonswa. Kòman w ye vèbal? M anfòm, Jesus. E ou menm? M anfòm wi, bò pa chita. Kòman w fè move konsa? M fè chita kote w la wi. M pa gen anyen non, ou konnen. Ou pa sipoze ap griyen dan w tout tan w pa ti bebe. Men sou kot mennaj ou cheri, ou dwe alèz. Sou kou ap pase. M alèz. Oh. M ap fè l kontan la, li anvi fache avè m. Mezanmi. Lanmou pa mande sa, non. Lanmou pa nan kè sere, non pa nan figi plise, non. Lanmou. Se kontan tout tan, ou konprann? Tèt chaje, vèbal wi ki gen fè tout moun sa yo. Oh oh! Ah monchè, e bèt nou t al pran dèyè a, li vin la tou blende, nou vin pran moun. Oh oh! E zen. M di li pa fidèl non. Non. Paske metafò ap di a m konprann li. Donk, li fidèl, li gen fidèl. Non monchè, e pa konsa machè. Si m di w li fidèl, e zanmi m li ye, nou leve ansanm, se vre m ta al pran 3 mwa yon kote, men m konn misye toujou rete moun li te ye a. Wi, lè l ap pran moun, ou konn pran moun avè l. Epi tou, ou pa konnen dènyeman tou, gon fanm ki kwaze m li joure m pou li. Yael, eskiz wi m te vin mande w pou dènye mo. Ou te vin mande m eskiz pou dènye mo? Wi. Enben, chita dwat pou mande m eskiz la. Oh, ou prèske bo m wi. Ban m di w yon bagay. Premyeman, ou se mennaj ak mwen. Dezyèmman, sa m ka reprezante m antanke zanmi. Ou sonje? M sonje. Epi, kijan w wè yon bagay mwen avè w te ka mache? Enben, pa m vin mande w eskiz. Enben, m pa t janm kòmsi te yon, m te rayi w oubyen m te fache avè w non, men jan w te vin prezante m nan. Ebyen, oke. M eskize m, m panse ke ou padone m. Apre sa, kòman w ye? Kòman aktivite w ye? M pa ka fè yon ti touche w tou? Bon, ou konn kòman bagay yo toujou ye. Moun nan konn rayi jan w ap viv a madanm ou. Lezot kraze fwaye yo, men Bondye pi fò. Sa te jere nos. Ooh, bebe, se mwa. Alèz, se konsa mwen pou moun viv. Alèz, epi l di m ap twonpe l. Wè moun nan pa pa n nan. Bebe, bebe, an pasan fwa lopital pou ti bagay sa, e sa k pa, sa l ye? Fwa lopital pou ti bagay. Bon, msye ou papa. Oh. Adore bebe. Ala lè nèg damou papa. Yeah. Ou damou wi, bebe li se egri la. Yeah, m pa pou kò m. M la la ti jodi a. Bon men frè ap pede tonbe. M pa di w pa touche m non. E jan w ap gade a wi. Men gon jan pou touche m tou wi. Gon jan pou touche m. Ou pa kab touche m nenpòt kijan. Kijan pou touche w pa deranje w? Doudoun. Doudoun. Yeah. Fon ti bak. M pa renmen sa nan ou non. Kisa w vle? M pa konn yon moun di w li renmen w. Ban m di w, ou konfonn renmen avèk yon anvi plimen. Èske w panse mwen avè w ka renmen? Sa w anvi fè ou menm? Ou menm pou m mande sa w vle paske mwen menm m pa ka plimen avè w, m pa ka renmen avè w. M ka zanmi avè w. W ap sex pou mwen?